les séparateurs, e nou te deja di ou, nou t ap swiv pou ou, men Bekan nou te wè pa ka pase, ebyen, nan moman ke n ap pale la, grenn Izo pran nan moulen. Nan moman ke n ap pale la, genyen sur les lieux lame Dayiti. Nou remake plizyè, ebyen, dizèn de sòlda lame Dayiti. Nou remake ti mesye BRI yo, nou remake ti mesye SWAT yo, e nou remake Vilaj de Dye ki ansèkle nan tout, ebyen, antre yo, nou wè plizyè, nou wè dè dizèn de militè melanje avèk SWAT, BRI, ebyen, ki mobilize, e nou remake gen traktè, bouldozè. Ankò yn fwa, èske yo pral kraze vilaj sèt fwa si? Ebyen medam, mesye, bòn nouvèl, donk mesye Claude Joseph, nouvo PM Claude Joseph, nouvo chèf CSPN Claude Joseph, li anvayi, ebyen yo anvayi Vilaj de Dye nan moman ke n ap pale la, donk sitiyasyon an li konplike pou lè poulen d'Izo, donk sitiyasyon an li konplike pou Izo, ebyen yo anvayi Izo nan moman ke n ap pale la. Donk nou kapab di, ebyen, jan ke n ap swiv la la, nou kapab eseye fè moun yo viv yon ti imaj, men nou wè polisye yo, mesye FADH yo, yo pa dakò pou ke jounalis pran imaj, pran foto, men nou ap eseye wè si nou ta kapab fè yo viv yon ti kal imaj, yon ti kal videyo, yon ti kal foto, men nou kapab di, sitiyasyon an li konplike la pou ti mesye Vilaj de Dye yo, e nou konnen aprè ke, nou konnen aprè depa Jules Joseph, ebyen, nouvo PM Claude Joseph li menm, ebyen, li debake la, li voye mesye sòlda yo, e nou wè mesye FADH yo, anpil ladan yo melanje avèk SWAT, BRI, jan ke nou te deja di w, Dimy. Wi, men n ap raple w, medam, mesye, e nan moman n ap pale la, poko gen ankenn entèvansyon, en, fòk nou byen presi, poko gen ankenn entèvansyon, sa vle di ke mesye yo poko deside atake, se senpleman gen preparasyon ki ap fèt, e, men, Lionel, fòk nou presize, E avan sa, nou pa t wè tout mesye yo, tout polisye sa yo pa t gen yo la pandan semèn nan ou y a 2 semèn de sa, nou pa t wè yo. Sa k pase menm? A wi, alò e fòk nou di Dimy, e kòm nou te deja anonse oditwa w la, ebyen nou konnen nou menm nan chanèl Moun Afè Bon TV, nou se chanèl scoop la, chanèl enfòmasyon an, chanèl nimewo 1 an, e ankò yn fwa se chanèl tout chanèl yo. Nou konnen lè pou gen yon scoop se nou menm k ap bay scoop la. Ebyen nou brave danje a la, nou antre a pwoksimite nan vilaj la la, pou n vin founi je gade kòman sitiyasyon an ye. Ebyen pandan se tan, malgre militè yo, polisye yo pa dakò pou ke jounalis avanse, paske daprè yo menm, souvan bandi yo konn enfòme lòske yo pral anvayi, paske nou konnen yo fè konprann ke bandi yo gen pwòp jounalis pa yo, e se pa mezi de pridans yo oblije evite aske jounalis kapab penetre. Donk, medam, mesye, nou kapab di nan moman ke n ap pale la, e sitiyasyon an li konplike, men sa ke nou wè kòm konfigirasyon, nou wè ke, ebyen, menm yon poul pa kab soti nan vilaj pou ke li ta sot deyò, menm yon poul, pa gen kote pou menm yon bekann pase, donk popilasyon yo ansèkle, yo rete nan patiraj yo, donk yo pa kapab soti, e nou wè mesye FADH yo, donk nou ka tande la, nou on ti jan an panik paske mesye yo pa dakò pou ke nou ta pran imaj, yo pa dakò e y ap mande pou nou deplase, men daprè sa ke nou wè, jodi dimanch lan la, ebyen pou ouvè lendi a la, sanble mesye yo la, yo pral fè pote boure, paske jan nou wè bagay la ye la, nou wè mesye yo kouche atè, yo an mouvman, bagay la p ap dous pou mesye yo. Nou wè gen traktè, gen bouldozè, e menm jan n ap gad imaj sa, imaj lan pa klè, medam mesye, nou kapab konprann. Men ou menm tou Lionel, n ap di w deplase, paske nou pa pral moutre plis imaj, medam mesye, pa respè travay e polisye yo ap fè an. E gen kèk videyo nou pa pral bezwen moutre l paske jan nou di l, e polisye yo ap fè yon travay, fòk nou respekte sa. Men nou pa bezwen enkyete nou medam mesye, pa gen plis imaj ni videyo ke nou pral moutre de plis ke sa nou wè la. E la nou deplase patizan, deplase. Deplase. Efektivman, m ap retire kò m sou lè lye paske se espas la vrèman, vrèman, vrèman sispens. Mesye yo mande pou ke nou pa pran imaj, ebyen n ap oblije deplase, n ap tounen, n ap enfòme w a nenpòt kèl moman kòman sa ye. Ebyen, men fòk nou di medam mesye, mesye yo jan ke nou wè y ap mobilize la, ta sanble yo pral antre nan vilaj. Vwala, ya deplase, deplase, deplase. Vwala. Ya, deplase touswit, deplase. Vwala, non, li enpòtan. E rive idantifye e ta mete fen nan lavi e 3 moun nan lannwit samdi 16 avril 2021 an e nan komin Kafou, menm jan n sot di lan, nan antre sid Pòtoprens lan, e 3 e jèn gason sa yo, gen 2 ladan yo ki ta tiye nan tò e nan anndan e machin yo devan night club ki rele Top e Le Créole, e se anndan e machin sa e te e ta genyen yon ajan e polisye e k ap travay nan komisarya e Pòtoprens ki ta mouri epi gen yon lòt jèn gason ki ta mouri zòn kot Plaj 18 nan yon restoran yo ta rele Le Jardin e nou kapab di idantite jèn gason sa li poko revele. Alò nou kapab di soti pou yè swa rive jodi a la e sa bay anviwon 2 polisye ki ta pèdi lavi yo nan kad ensekirite ki pa sispann taye banda nan peyi a. Wi, e medam, mesye, nou kapab konprann, sa vle di ke nou apèn gen yon nouvo premye minis la, ebyen ensekirite an kontinye, sa vle di ke bandi sa yo, y ap tire moun. Y ap tire adwat agoch, sa vle di ke e pa ke yo gen yon pwoblèm avèk moun nan pèsonèl non, sa vle di ke y ap tire. Tire, tire, tire. Donk, e jis pou moutre ke jisteman gouvènman p ap regle anyen, medam, mesye, se sa k objektif lan. E lè n ap di ke lèzòm mechan, lèzòm mechan tout bon, tout bon, tout bon. Donk, ou menm ki ann Ayiti, Anderson, n ap di moun yo fòk yo pran anpil prekosyon lè y ap sòti, paske nou wè kriminèl sa yo, se depi yo rankontre avè w, si yo pa ka kidnape w, yo tire w. Se sa k fenomèn nan la aktyèlman, medam, mesye. E kanmenm, e n ap felisite e nouvo premye minis lan. E nou pa, nou, Anderson, nou pa konnen èske y ap kenbe l, èske yo p ap kenbe l de fason ofisyèl, men E nou wè ke misye se yon jèn gason, e nou wè gen volonte an, nou wè ke gen yon nouvèl è, e nan ka bò kot premye minis lan. Antouka, n ap swiv, medam, mesye, n ap swiv. Ann avanse. N ap rete avèk lòt enfòmasyon, Jimmy, e brakè, daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, e 2 sitwayen sa yo, e ki t al fouye yon kamyonèt nan Dèlma 83, epi yo ta vòlè yon motosiklèt yon fason pou kapab gentan pran lafwit e yon bakòp polisye ki te sou plas ta mete fen nan lavi 2 prezime brakè sa yo. E swit aprè lanmò mesye sa yo e nou wè sou komisarya Dèlma 62 a yo menm e ki te okouran e n ap fè konnen se polisye nan sou komisarya Dèlma 62 yo menm ki t al tiye endividi sa nan Dèlma 83 e nou te wè sa k te rive nan Dèlma 83 nan jou pase yo, kote lapolis ki t ap tante estoupe 2 endividi yo ta idantifye kòmkwa se moun ki t ap ransone popilasyon an nan nivo Dèlma, kote anpil tir ta fèt nan direksyon mesye sa yo e gen kèk moun nan popilasyon an ki ta soti viktim e popilasyon an ki pa t nan kapasite pou depase yo, pou yo konnen lapolis te stope e yo t ap tante estope prezime endividi sa yo. Alò, yo te oblije anvayi polisye yo, mete dife nan yon bakòp polis, ajan polisye ki te sou plas yo te oblije al refijye yo nan sou komisarya Dèlma 62 a. N ap pale de sou komisarya MUSO a, e jodi a, aprè lanmò mesye sa yo, nou kapab konstate yon ajan polisye ki fè konnen jodi a la, li pa gen pitye ditou, li plis bandi ke polisye, paske li ta jije popilasyon an pa fòme pou konprann travay riske lapolis ap fè a, e li ta menm panche sou ensidan sa ki te pwodui nan Dèlma 62 a, e polisye sa toujou, pou fini, li fè konnen li plis ke detèmine pou stope bandi k ap mete latwoublay nan komin Dèlma. Wi, ann avanse. E n ap rantre avèk lòt enfòmasyon, Jimmy, nou wè Lig Altènativ pou Pwogrè. Salye oditè w la, e ankò yon fwa, e nou kapab di, e pli de pè ke de mal, nou deplase, nou kite espas sa a, e fòk nou di, n ap raple a sila yo ki apèn branche, ke nou te an dirèk nan antre Vilaj de Dye a, kote ke nou wè, ebyen, efektivman, lapolis, lame Dayiti ta sanble, Jojo te di l ap voye lame Dayiti nan mouda yo, ebyen, ta sanble, E se pa ta sanble non, men se efektivman nou wè lame Dayiti ki prezant nan antre vilaj la, nou wè ti mesye bri yo, ti mesye swat yo ki mobilize e nou wè traktè, nou wè bouldozè. Nou pa konnen ki sa k pral fèt, èske yo pral kraze jan ke yo te di l la, èske yo pral kraze kay yo, men nou pa konnen poukisa traktè bouldozè sa yo, men nou konnen traktè bouldozè li pa la, li pa la pou pote, li pa, yo pa anbilans, ebyen se pou kraze kay, ebyen nou kapab di. Kòm lèkti ke n kapab fè de konjonkti la, ebyen ta sanble yo pral kraze vilaj la. Men bòn nouvèl medam mesye, nou konnen aprè ke lapolis plis pase 5 polisye ebyen te arive viktim tonbe anba bal le 12 mas ki sot pase a, ebyen nou kapab di jodi dimanch lan la e pou n di fen wikenn nan, kanmenm nou wè lapolis debake e nou e daprè e lekti ke nou fè de konfigirasyon zòn nan, nou wè menm si yon poul ta vle soti nan Vilaj de Dye pou l ta soti deyò li pap kapab. Sa vle di nou wè yo se yo resere lè separatè, yo tight, separatè yo trè tight, yo pa kite yon kote menm pou menm yon poul ta soti. Se sa se lekti sa ke nou fè nan moman ke n ap pale la. E nou wè egalman tout antre vilaj la, tout zòn yo nèt, yo konplètman barikade. Medam, mesye, n ap tann kisa k pral genyen. Gen yon enfo ki apèn tonbe la, medam, mesye, se tris. E lè n ap di w mesye yo mechan tout bon an, medam, mesye, ebyen, alenstan menm, nan moman n ap pale la, e ou menm ki gen fanmi nan zòn Dèlma 83, ebyen, sanbletil ke gen yon tou prè zòn Eagle Market, e sanbletil ke gen yon RAV4 ki apèn pase, medam, mesye, yon RAV4, li apèn pase, simen bal! Simen bal, e nou gen foto la, gen yon endividi ki apèn mouri nan kesyon RAV4 sa ki tire. Donk, sa apèn rive alenstan menm pandan ke n ap ba w enfo an, e sa pase nan zòn Dèlma 83, e medam mesye tou prè Eagle Market, sa apèn rive, e la nou gen enfo an. Nou pral wè si gen posiblite pou nou ta, bon. M pa bezwen moutre w imaj lan, se yon moun ki mouri, bon, m panse ke nou ase wè seri de orè konsa, men, jan nou di l lan, alenstan menm, zòn Eagle Market, Dèlma 83, ebyen, yon RAV4 ki pase, ki tire, e sanbletil gen omwen 4 moun ki blese, pou pa di gen youn ki mouri, sa apèn rive frè m. Waw! Mesye k ap fotè de twoub yo, e sitou moun ki rele tèt yo opozisyon yo, yo ap fè, yo ap fè, ebyen, de, yo ap fè de manèv pou ke yo ta bay repons a nouvo gouvèneman ki apèn etabli a, a lokirans Claude Joseph, e nou wè se sa k fè plis tout jan de ka de meurtre sa yo ap komèt nan kapital la. Men, nou kapab di, medam, mesye, e batay la, li pa lòt ke se batay referandòm konstitisyonèl la ke yo pa vle, se batay eleksyon ke yo pa vle, paske sa k ap kout la, sa k ap bouyi kòm zen sou do dyaspora a, se ke yo pa vle referandòm konstitisyonèl la fèt. Men, nou kapab di, an matyè de bòn nouvèl, an matyè de nouvèl pozitiv kanmenm, nan kad prezans lapolis nan antre vilaj la la, nou kapab di se yon bagay ki pozitif kanmenm, paske nou konnen mesye gang yo, se youn nan pi gwo defi ki genyen pou ke prezidan Jovenel ta leve defi sa a nan an tout fen de manda. Donk, nou konnen dosye ensekirite a, kòman ke sa, ebyen, ap boulvèse vi popilasyon an. E nou konnen jiska prezan, nan moman ke n ap pale la, genyen yon dyaspora ki te soti Kanada, Monreyal, ebyen, ki te vin nan yon antèman yon fanmi l nan komin Kafou. Jiska prezan, li nan men ravisè yo, yo pako libere l. E nou wè moun Kafou ki dekrete lapèmanans e nan sa k rele mobilizasyon, ebyen, kote ke yo koupe, yo bouche wout la chak jou, e an siy de pwotestasyon pou ke yo kapab jwenn liberasyon, ebyen, moun Kafou a sa a, ebyen, nou kapab di an gwo, medam, mesye, ebyen, DG, ann di DG Léon Charles, nouvo chèf CSPN nan, e pou n di ankò, nouvo premye minis la, li atake mesye vilaj yo la, men n ap tann kisa k pral genyen e dans les heures qui viennent, e pou ne pa di, pou ne pa di dans les minutes qui viennent, sa n kapab konte kòm, èske pral gen entèvansyon, èske pral gen echanj de tir, men sa ke n remake, poko gen echanj de tir, poko gen de tir, men mesye yo la yo mobilize, men nou kapab di tou, èske mesye yo pa gentan chape poul yo, èske mesye yo toujou anndan toujou? Ban m yon segond, Lanold, Lanold, ban m yon segond, ban m yon segond, e mwen gen bonòm ki avèk nou la, ki pral pote yon ti presizyon pou nou, e bonòm, e nou gen imaj lan la, Dèlma 83, e bonòm, Eagle Market, e yon sitwayen ki tonbe, ki mouri, nan, e nou wè ki gon RAV4 ki pase, ki fè yon masak la, alenstan menm, e frè pa m, èske nou gen plis enfo sou sa? Timoun kote granmoun, yo pa bezwen konnen. Vwala. An nou tande sa alenstan menm. Eleksyon, ki fòmil ke n genyen pou n mete yon prezidan nan peyi a? Paske chak lè m renmen poze pwoblèm lan konsa, paske ki sa l vle di? Lè w fè eleksyon, e sa demokrasi a mande, se ke chak moun nan popilasyon an gen chans pa yo pou ke se yo ki deside ki moun ki pou dirije peyi a. Se ti chans sa w genyen. Ou ka ba l manda, ou ka retire manda chak lè gen eleksyon. Sa vle di ke se yon pouvwa ke pèp la genyen. Vox populi, vox Dei. Voix du peuple, c'est voix de Dieu. Mentnan. Lopital jeneral, ebyen nou kapab di kote ke mwen ye la, gen nou wè gen yon twonson wout ke ebyen ministè travo piblik ap eseye reyabilite e nou wè zòn nan pandan ke vilaj li menm li barikade machin pa ka pase anba, men nou wè espas kote m ye a, nou wè machin yo kanmenm ki trè trè anbouteye pa rapò a zòn nan ki bloke anba a, tout machin oblije vin konfiske nan zòn Kafou anfas fakilte de medsin, pou m di zòn sa yo, moun konn zòn sa yo byen, se a pwoksimite de mache Salomon e tou pre tou palè nasyonal, se la ke nou ye. Donk, nou panse ke pandan nan moman ke n ap pale la, nou panse ke a nenpòt kèl moman, ebyen, vag la kapab deklanche. E lè nou di vag la kapab deklanche, kisa l ye? Se entèvansyon miskle nou wè k ap prepare la. Donk, mwen menm ki sur les lieux, sa ke m wè, se yon entèvansyon miskle k pral fèt, paske pou kantite bouldozè, pou kantite, ebyen, traktè ke m wè, e fòk nou di tou, ti mesye FADH yo, ki prezan. E nou konn ti mesye FADH yo menm, yo pa vin fè arestasyon yo menm. Yo pa vin fè arestasyon. Donk, sa vle di, mesye sa yo se toujou avèk anbilans ke yo mache, donk n ap tann. Men, sitiyasyon an, jan ke n ap gade konfigirasyon zòn nan, menm si yon poul ta vle sòti nan Vilaj de Dye pou ke li ta met tèt li sou gran ri, li p ap kapab. Vwala. Donk. Wè, kenbe liy nan. E gen moun ki ap mande nou, malerezman, medam, mesye, m pa kapab jwenn sitwayen an, n ap bay vag. E, bon, Laniel, ban m yon segonn. Gen twòp bri. Wi, se sa. E.